Kèt menn, m pran Adalès, menn. Imajine w, nèg la konn pale fransè, m di pou l moutre m li pale fransè, li pa vle. Sa yon zanmi menn. Epi, imajine w ankò, m renmen yon ti fanm, m di nèg la pou l moutre m pale fransè a menn. Misye di pou m di fanm lan m je t'aime ou. Men kounye a men fanm lan jwenn. Kòm m gon zanmi m ki rele Kalitos anba menn, misye konn pale anglè. Wè m pral pran 2 mo anglè nan men misye pou m ka kole Dalès. Paske m ap fè l kite jodi a. Bay sa. Solèy la cho epi ap moun ap sot lekòl nan yon vye peyi, pa menm gen anyen menm mesye. Pou yon etidyan tankou m ap etidye mesye, pa gen okenn travay. Kounye a depanse kòb, aprann yon bagay epi ou p ap jwenn kote pou rantre lajan w nan mesye o. Gad yon peyi. Ay tou sa k gen la menm? Poze, poze. Zòn pa janm mò. Ah, men lakay m ta pral la, m vin kòm m wè w la. Ah, e sa w fè m? Yo, rezon k fè m vin kote w la menn. Ou rekonèt Dalès? Wi, e pa yon ti patnè k fò nan fransè, misye konn pale fransè anpil wi menn. Ya, misye. Misye konn pale fransè, men e bon zanmi m misye ye. M di misye pou l moutre m pale fransè, men misye pa janm vle. Men m rive kontre yon ti fanm menn, m renmen ti fanm nan anpil menn. Lè m al kot misye pou l moutre m pale fransè pou m ka al di fanm nan, sa w konn misye di m? Oh pou m al di fanm lan m je t'aime. M je t'aime wi. Wi, fanm lan joure m. Kounye a, kòm m konnen w nan kou anglè, m te vle pou moutre m pale de mo anglè menm pou m ka al kole misye nan anglè menm. Si w gen kèk kaye anglè menm, w a prete m li, m al li menm, pase ou konnen m pa sòt nan li menm, m ka degaje m. Ok. Men m pa pale fransè. Sa l di w la ka bon, men m pa konnen. E misye nan zòn nan yo di k pi fò nan fransè. M gen yon kaye anglè la, m te kòmanse pran yon nòt. M bliye. M pa ka ekri ankò tèlman m grangou nan vye peyi sa pa ofri moun anyen non. Vye peyi sa pa ofri moun anyen chak jou se bay men wa pran wa li m te kòmanse m pa fini m pa fini ekri. Wa pran kèk mo nan sa yo wa bay. Ou konnen mwen m pa rasis pou bay. M toujou ap bay sa yo ban m nan e li pou m bay ou pa dwe fè rasis avè m bay. Ebyen m konpè m ale wi menn. M pa ka rete m ap degaje m wi paske m grangou anpil la. M grangou anpil. M konnen w pa sòt nan li, wa pran ou kole misye. M pral kole misye la, ban m tou kòmanse li. Mo yo tou gen definisyon yo. Watè, watè vle di dlo an anglè. Watè, watè, watè. Ah, m mèt kenbe sa souple. Watè, watè vle di dlo, watè, watè vle di dlo, watè, watè vle di dlo. Ok. Watè, watè vle di dlo, watè, watè, watè. Ban m chita sou ti bagay. Ban m gade m ankò. Tout sa ye la. Ok. Watè vle di dlo. Dalès! Oh. Ah, kouzin, nan ba ou ba ou la. Ou bon nan bagay la menm? Mèt, ou vin di m si m bon nan bagay la. Mèt, ou fout ban m yon vye mo pou m al di yon fanm epi w ap fout vin di sa. Kaka sa menm. Oh. Bon m voye w al al bagay yon bagay pou nou pou fè te fè te bon ladan l. Mèt, ou fout di m yon vye mo a fout vin di. Kòm m gon pawòl pou m di w frè, met bouda w la frè. Met bouda w la frè, pou m ka di w. Bon m a koupe pito w menm. Mwen, kòm ou di ou fò nan fransè, e pa vre? Bon, ou konnen mèt fransè m ye menm. E anglè, ou fò nan anglè tou? Ah, m ka degaje m toujou menm. Ok. Ou di m ou bon nan anglè? Wi, m bon. Ok. M ap voye w al di yon bagay an anglè mwen. W ap ka ale? Tèt frèt. Ok, m sot manje yon bagay la. Al di yon ti watè mwen. Watè, watè, watè. Al di yon ti watè mwen menm. Watè, watè, watè. Sa misye di la? Watè. Men Kisa w fè l? Ah men non, on pen chèch m sot manje la menm, bagay la kroke nan gòj mwen, m di w al di yon ti watè mwen menm. Ebyen tann mwen la. Ok, ok baz. Ok. M ap kole tenten an. La misye pa konn sa l vle di non. M ap tann mwen menm pou m wè a kisa misye ap vini. Si misye bon nan fransè, l bon nan anglè. W ap wè si m p ap vire nan espanyòl avè l. Menm ke m pa konn anyen. Ok. Yo baz, e pa watè ou te di m te bezwen an? Wi, on ti watè li ye. Bay pen an, pen an kroke nan gòj mwen. Bon bay watè, watè, watè. Yo baz, sa m jwenn nan santi m pa konn si w ap pran l menm. Je suis mort. Je suis enterré.